Twòp, twòp lòbèy, twòp kòb gaspiye pou kòmsi pou moun aswa pouvwa yo. Ann eseye metòd ki lye a senplisite a. E se nan sans sa n ap redi sa. Wè pouvwa ke yo genyen an ann Ayiti. Kèlkeswa moun nan, li ka yon pouvwa ki lye avèk politik. Li kapab yon pouvwa ki lye avèk lajan. Li kapab yon pouvwa ki lye avèk lamizik, wi. Paske chak sa w fè, w ap wè ki moun ki kapab renmen w, apresye w e ki tande w. Tout fòm de pouvwa ou kapab genyen, eseye mete li disponib pou yon batay pou lapè. E se sou sa m ap konkli, tou senpleman. Chak moun nan peyi a ki gen yon pouvwa, nan tan peyi Dayiti ap viv la, eseye mete pouvwa sa disponib pou nou travay avèk li pou gen lapè ann Ayiti. Pouvwa lajan. Yo di nan peyi Dayiti, wè pou destabilize peyi an, yo di apati de 1 milyon dola ameriken, ou ka fè dezòd ann Ayiti pou omwen yon mwa. Se di ou gen dwa pran kòb sa, ou separe li bay plizyè gwoup moun nan diferan katye, epi ou di nèg sa yo, kòb nan men nou, degaje nou, met dife, fè dezòd. Epi, depi kòb la nan men moun yo, moun yo menm y ap fè dezòd. Ou wè m vin di w sa, ou menm ki gen lajan nan peyi Dayiti, ou ka rich, ou ka milyonè, ou ka miltimilyonè. Men mwen envite w, pran yon ti kras nan lajan ke w posede yo. Pran yon ti kras nan richès ke w posede a, mete li disponib pou ke nou batay ansanm ann Ayiti pou lapè kapab tounen. Gen de envestisman, si yo fèt nan peyi Dayiti, y ap kreye yon fòm dapèzman. E se pa Leta sèlman ki la pou sa. Tout moun ki gen kòb kapab fè sa. Si ou menm ou t ap itilize lajan w pou destabilize peyi an, paske sa k ap fèt yo, oubyen sa k gen pou fèt la p ap nan enterè w, fè yon ti kanpe sou sa. Fè yon ti kanpe sou sa. Eseye itilize pouvwa ekonomik ou kounye la pou n wè si ta gen plis pawòl de pè ki pale nan peyi Dayiti. Li t ap bon. Se yon gwo efò ke l t ap fè. Kèlkeswa richès ou genyen an, retire 1 pousan ladan l, retire 0,50 pousan ladan l, eseye envesti l ann Ayiti pou nou kapab batay pou ke lapè tounen nan katye yo. M ap gade egzanp yon ti nèg yo kenbe nan zòn Kanapevè. Se yon timoun, ki laj pou l genyen? Petèt 12 an, 13 an. Yo mande ti piti a, èske l konn nan ki zòn li ye, l pa konnen. Li pa menm konnen si kote yo mennen n nan se Kanapevè l ye. Sa vle di yo kreye yon ansanm danfan sòlda. Men n konn tout timoun sa yo. Si gen yon lòt fòm denvestisman ki fèt dan ledikasyon, dan lavi pwofesyonèl, timoun sa yo kapab vin diferan. E se pouvwa sa mwen menm ta renmen moun ki gen lajan yo, yo eseye fè efò. Wè moun ki genyen pouvwa mizikal. Sa vle di, w ap pran, gen moun jèn renmen. Se pa ke se yon gwo pawòl moun nan ap di non. Men kòmsi jenès la renmen yo, yo renmen mizik, yo renmen lè nèg yo ap jwe, yo renmen Didier, yo renmen sa. Ou wè, se yon gwo pouvwa li ye. E Ayisyen ki Didier, Ayisyen ki mizisyen, yo kapab itilize enfliyans yo pou yo pale plis de pè pandan se tan sa, pandan tan sa, e batay pou lapè. W ap pran, kon gen gwo Didier, m konn wè Didier a gon kouwòn nan tèt li kounye a. Tony Mix, Tony Mix sou mache yon kouwòn nan tèt. Sa vle di se yon wa li ye. Se yon wa li ye, dakò, pa gen pwoblèm, se wa w ye. Men pandan w wa, si w te fè yon ti efò anplis pou plis pale avèk jenès ki renmen w, ki renmen rabòday, k ap tande w yo. Ou te fè yon ti pale de pawòl lapè. Eseye pale sur la non-violence. Montre jèn yo, montre timoun yo, pou yo pa kite yo mete zam nan men yo pou y al kraze brize. Li t ap bon. Sa vle di e pa wa mizik sèlman ou t ap ye non. Ou t ap plis ke sa wi. Paske ou gen yon pouvwa sou sa. Pouvwa ke w genyen an, ou ka itilize l dans le sens du bien. Gon bann lòt nèg, gon Didier ki konn fè, Didier yo te rele pwofèt la, Vag Lavi. Gen yon bèl bagay, bèl bann, bèl chante, bagay sa yo. Ou kapab fè sa tou. Nèg sa yo pou kont pa yo genyen dè santèn de milye de jèn ki abone avèk yo, ki tande yo, ki swiv yo. Lè yo di yon pawòl, tout moun repete l. Ou pa te gon slogan bagay madan chèf ki te fèt parèt. Tout moun, tout jèn ap di w madan chèf, madan chèf, madan chèf. Sa l ye, si w ka di sa, tout timoun repete l, tout jèn repete l. Si w di pou Ayiti genyen lapè, ou gen dwa wè tout moun repete l tou. Donk se diskou w lan pou ke atravè pouvwa ke w genyen an, ou aprann chanje l tou senpleman, frè m ak sè m yo. Dènyèman m t ap gade Kenny, Kenny Haiti, ki s on sèn do touni, bagay sa yo, l ap chante, bagay gogon, chante klekou, bagay, bagay, bagay. Chante a fè prèske, li fè plizyè milyon views nan on ti tan. Menm nèg sa ou wè k ap chante klekou a, li gen dwa pandan on lè kòmsi dè milye de moun devan l, li do touni, bagay, konn se on stil bagay li, l ap chante e klekou a, li di, ann fè on ti kite klekou a kounyela. An nou di de preferans pou ke Ayisyen fè plis efò, pou ke ansanm jenès la, nou travay pou lapè. Y ap tande. Y ap tande. Sa ka pa enterese w, sa ka pa enterese m, men gon gwoup moun l ap enterese k ap tande l. E si w tande 100 moun tande yon bagay, gras ak pouvwa pèsyazyon moun nan genyen alèd de talan mizikal li, sa pèmèt ke fasilman kèk moun tande. E gon remak mwen menm mwen fè. Ou wè jenès ki nan geto yo, jenès ki frajil yo, yo tande e yo renmen anpil mizik. Yo renmen rabòday yo. Yo renmen ti slogan dwòl yo. E lè yo tande l, yo pran plezi ladan l. Si w fè yon etid, w al gade nan katye popilè, ki mizik ki plis tande, w ap wè moun yo plis tande DJ, yo plis tande mizik popilè ayisyèn yo, mizik kòmsi ki antrene yo. E se sa yo tande y ap di nan mizik yo, yo repete. Si kòmsi moun nan tande yon betiz, li repete l. Li te ka tande tou yon pawòl ki chita sou la non-vyolans, ki chita sou lapè, e l repete menm pawòl sa yo. Valè Godi, pa egzanp, m ap pran e kankou gen Didier, gen Ben Constant. Ben Constant pa gen kote non, li pa jwe. Ou wè Ben Constant ou wè la, si w gen yon fèt chanpèt Okap, Ben Okap. Ou genyen Okay, li, se nèg sa yo genyen yon kantite materyèl de sonorizasyon, yo pote tout kote pou yo kreye anbyans mizikal. Men si w anrejistre pa egzanp yon ti demo ki pa twò long, kote kòmsi ou ta di ou menm kòm Didier, ou vle, w ap mande pou ke gen lapè nan peyi an. Pami tout moun k ap tande w yo, tout kote w al jwe moun ap tande w. W ap wè gen bann Didier kach kach, gen gwo Didier, bagay tout bann nèg, nou ka fè yon efò mesye. E pouvwa Bondye ba nou an, pouvwa don mizikal Bondye ban nou an, nou ka mete l o sèvis de peyi an, frè m ak sè m yo. Nou kapab fè l. E frè m ak sè m yo, se sa mwen vin di nou anplis jodi a. Semèn dènyè, mwen te resevwa yon apèl Bilolo. Nou fè yon bon ti tan, nou echanje e dè zekriti. Kòmsi sa fè m plezi. Ou konn sa k fè m plezi? Mwen menm avèk Bilolo, nou p ap janm wè zafè relijyon menm jan. Men kòmsi ou ta di li menm avè m, nou pale tankou de bon zanmi, wi. Dan le respè, wi. Se sa pou l ye. Kòmsi pou nou gen yon langaj ki ale vè lapè, pandan ke nou diferan nan vizyon nou, nan ideyoloji nou. Tout moun ka di yon mo. Klomichka, si w di, si w ap pale de lapè, de non vyolans, si w di l ou plen fanatik, ap gen moun ki tande l kanmenm wi. Ou wè tout moun nan peyi an ki gen yon sèten pouvwa, li kon pouvwa politik, gon bann nèg ki te pase kòm premye minis, ki pase kòm prezidan. Ou konnen dèfwa li etone m, m wè pèsonn pa di anyen. Ou pa menm yon ti pawòl de pè, yon ti konsyantizasyon sur la non-violence, pèsonn pa di. Donk, dèfwa m sezi mwen menm asosyasyon medsen yo. M konnen ke bagay la fè yo mal jan sitiyasyon an ye. M panse kòmsi yo te kapab fon ti pale plis pou ke apati de medsen yo, asosyasyon medsen yo tande plis pawòl de pè, plis pawòl sur la non-violence. M panse mwen menm m t ap tande sa plis wi dòk. Gen asosyasyon avoka. M pa tande anyen. Gon bann gwo pwofesè inivèsite. Menm si w pa t ann Ayiti, w te konn nan pati a lòt bò. Ou ka fè yon ti bagay tou wi. Paske pouvwa ke yo genyen an, se mete l o sèvis peyi a kounye la pou n kraze zafè non vyolans la wi. Se lit sa a pou nou mennen wi. Donk, pouvwa w genyen an, pouvwa Bondye ba ou a, pouvwa natirèlman ki devlope nan ou an, eseye konvenk yon moun omwen avèk li pou ke nou lite contre la violence, pou ke lapè tounen nan peyi Dayiti. C'est ma parole pour la fête du Christ Roi. Ke kè yo transfòme, ke santiman de pouvwa yo, yo chanje, ke Ayisyen itilize tout pwisans li, lajan ni, dyalektik li, pawòl li, mizik li, tout sa l gen kòm talan pou li kapab lite ansanm pou nou pa efondre, pou ke Ayiti rejwenn yon klima de pè, de stabilite, pou ke nou rekòmanse viv. Amèn.